Bonjou, bonswa tout moun. Depi nou tande vwa sa, nou gentan konn kiyès ki la. Ok, byenvini sou chanèl Cindy Hair 24 a. Chanèl moman, chanèl k ap montre w jan pou fè cheve pitit ou, chanèl k ap montre w jan pou mete grèf ou nan tèt ou, chanèl k ap montre w jan pou fè locks, kwochè et d'autres. So, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M konnen sa fè lontan ke nou pa tande. Jodi a, nou pral fè yon ti kwochè nan tèt mwen avè m. Jis rete gade ansanm avèk mwen kòman m ap fè yon kwochè mwen nan tèt mwen. M ap trese ti kouri a kounye a. Men sa pou nou fè, guys. Lè n ap mete kwochè nou nan tèt nou, nou trese ti kouri, nou trese yon ti très avan. Nou wè jan m ap fè la? Nou trese très la, nou trese ti très la avan, nou trese tout devan tèt nou an ti très, paske si nou bezwen fè l chou, pou nou ka fè l chou, si nou bezwen lage l tou, nou ka lage l. So, gade jan m ap fè l, m konnen li pa separe byen, nou konnen. So, m pa yon jeu de tèt. De men m se yo menm ki tèt, se yo menm ki zye m. So, rete avè m, gade tout ti videyo avè m, epi apre sa n ap di m kòman nou wè l, si nou te renmen l, si nou pral eseye fè yon afè nou nan tèt nou. Ok, so jis gade ansanm avè m. Èske nou wè? Nou wè jan m ap fè la, m ap sèlman try pou m trese tout arebò yo, tankou se yon ti très, men apre sa se ti kouri m pral fè l. Ok guys, m ap trese tout ti très, epi apre sa, m ap vire li sou yon bò, so m ap al trese li nan yon bò tou. Ok, men kòman. Èske nou wè? Jis gade ansanm avè m. Ok, nou wè bò sa, jis gade byen, n ap pran yon bò, yon ti bò. M te trese bò sa, sis très nan bò sa tou. Ti sa m kite devan yo, se pou m ka fè yon ti bebe, yon ti danfans. Wè kòman m fè l kounye a? M ap trese l tankou yon ti kouri. Epi ti très la ki vin parèt deyò a, se li menm ki pral fè l sanble très. So, si m vle fè tèt mwen chou, mwen ka fè l chou. Si m vle lage l tou, mwen ka lage l. Sa nou wè m te kite nan bò a pou si mwen vle lage l sou yon bò, m ouvri l sou yon bò, mwen ka fè l tou. So, li pi bon, li toujou pi bon pou nou fè li way sa, guys, ke lòt way yo. Lè lòt moun yo mete kwochè, n ap gade tout dan kwochè a. Si nou fè l konsa, l ap pi bon. L ap kat fwa pi bon, ok? So, gade trè byen ansanm avè m. Èske nou wè? Nou wè? M kwè yon 6, 6, yeah, 6, 7, 8. M gen la. M konnen l pa byen separe, men nou pa bezwen blame m pou sa. Tada! So, yeah, kounye a m fin trese ti kouri a. M fin trese ti kouri a. Men sa m pral mete a, guys. Nou wè ti kwochè sa, se li menm m pral mete. Li rele butterfly. Butterfly. So, pwen sa ap mennen anpil. Li alamòd. Ok, kounye a m gentan fin mete kwochè a. Kwochè yo. So, m poko fini non, paske m gon ti bò la mwen poko fin mete. Men m ap moutre nou, sa se kwochè a ki nan men m la. Epi sa, wè, li gon ti tou nan li. Make sure tout kwochè n ap achte ke li gen yon ti tou nan li. Epi pou nou ka mete li nan cheve a. Pou nou mete l nan cheve a, kisa nou fè? Nou mete kwochè anvan, epi nou fouye ti pwent kwochè a nan ti tou a. Epi nou taye li, nou fouye li anndan. Ok, se sa m ap fè la. So, yon ti jan pa twò, twò byen parèt, men m ap eksplike nou. Nou fouye l anndan, epi nou taye li. Nou wè? Ok, that's it, sa va. Anyen ankò. Kwochè a pa difisil dekwa. So, m pral fin fè ti rès m poko fè yo. Men an gwo, se te sa ki te kwochè a. Yon ti videyo byen rapid, byen vit. Espas kòmantè a se pou ou menm pou di m kòman w te wè l, kòman sa te ye, si w renmen l, si w pral eseye fè li nan tèt ou. Li pa yon lèd, li pa yon lèd kwochè non, guys. Men ou konnen lè n ap fè yon bagay nan tèt nou pou kont nou, li pa menm jan ak lè w ap fè l nan tèt yon moun. Sa se lè m fini. Sa se lè m fini avè l, so di m kòman nou wè l, di m si nou te renmen l. Sa se lè m lage li sou yon bò, pou m ka fè stil mwen vle ansanm avè l. So di m si nou te renmen l. Ok, guys, so yeah. Di m si nou te renmen l. Espas kòmantè a se pou nou, pa bliye kòmante, pataje, like. Se tout sa m te gen pou nou. See you in the next video, guys.